Hey, bonjou tout moun. Bonjou tout moun ki sou paj la. Good morning for all American. So, whatever, England, so French. Bonjour, Espagnol, buenos dias. M fè ti videyo sa, m ap fè ti videyo sa jodi an, se pou m ka pale nou un petit peu de Las Vegas City, so. M vin ak kèk ti detay pou nou, pou moun ki ta renmen kòmsi vin vizite, so, oubyen vin rete tou, whatever. So, kisa m ka di de Las Vegas pandan sejou m lòt bò a, so. M panse ke Las Vegas se yon bèl kote, trè trè bèl kote, so, ki atire anpil touris, so, gen anpil, tout nasyon, ou ap jwenn tout nasyon, w ap frekante tout nasyon nan street, so, eskize m, so, m panse Las Vegas se yon bon kote, so, si w on moun ki enterese a touris, kòmsi ou gon bagay w ap vann, so, tankou like, ou gen bagay touris tankou bagay Ayiti yo, kòmsi drapo, bagay zansèt nou yo. Nou wè sa m vle di a, nou wè sa m vle di a. So, si w gen bagay sa yo, ou anvi fè biznis tou, ou anvi antre nan mache touris la, so, ou ka toujou kòmsi vin enstale w Las Vegas tou. So, sa se pwen pa m, sa se jan m wè bagay yo Las Vegas. So, epi grenn bagay ankò, on moun ki kòmsi ki gen pwojè kòmsi fè restoran, otèl, m garanti w la se yon bon, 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 bon kote so pou ta envesti. So, se objektif chanèl la sa, so, chache tout kote yo, chache state yo, kolekte done yo, fè w konnen sa k genyen nan state yo, ki aktivite ki genyen. So, m espere ke nou enjoy sa m ap fè a, epi nou ankouraje m tou. So, nou konnen kisa pou nou fè deja pou nou ankouraje m. So, nou konnen non chanèl la, nou konnen se 52 State. So, m kwè jodi a se premye videyo m fè kote pou m prezante pwojè a tou. So, plan an menm se fè 52 state yo epi chache konn sa ki gen nan yo, pote pou nou. So, nou konn sa pou nou fè deja. So, ban m ankourajman paske nou konnen fò m peye biyè davyon, fò m pran otèl, so fò m gen moun avè m, so nou konnen tout detay yo deja. So, pou m fè sa, m ap bezwen sipò nou tout, sitou kominote ayisyèn nan. So, menm si m konnen nou toujou gen ti endiferans nou, so, men m panse se yon bagay ki pozitif, nou ka toujou ankouraje l, so. Brèf, pou m fè swivi ansanm avèk Las Vegas, si w se on fanm tou, sorry si m di sa nan videyo a, si w se on fanm tou ou enterese avèk, kòmsi, like, you, sorry, mwen yon ti jan lou pou m di, guys. Ok, si w enterese a pwostitisyon, m panse se yon good place tou, paske m kwè gen 10 county, m kwè gen 10 county, so gen 10 city pa bò isi a, ou ka fè pwostitisyon legalman, so. Yo fè l Las Vegas tou, so nan downtown nan, men yo fè l an kachèt, so polis pa konnen. You know, but gen 10 city, si w enterese, ou ka toujou vin isit, ou ale nan yon city, ou ale nan yon, ou make money, so that's good, that's good. Mwen m pa janm, kòmsi, pran sa mal tou, deprime sa tou, pou moun ka fè sa. So, se on travay li ye tou, ou ka chwazi pa fè l. It's you, it's your thing, that's you. That's you. So, moun nan santi l kapab, li ka fè l. So, ou pa gen pou jije l pou sa, men. Paske, pandan w ap jije l la, gen moun ki bezwen sèvis la nan men l. Pandan w ap jije l la, gen moun li menm se kòmsi se sa k ka fè feel good. Ou konn sa m di w la, non? Se sa k ka fè l feel good. So, se jwenn yon lòt moun ki ot ke madanm ni, so pou l pran plezi ansanm avè l. Oh, m se tout sa yo m te gen pou m di tou. Men kèk bagay m pale de Las Vegas ankò, so, paske Las Vegas la tèlman gen aktivite ladan, si m ta pran pale la, m pa kwè m ap fini, so, m ap just fè l brèf, ok? Pa bò isi a, gen kazino, moun ki enterese a kazino, so, m poko janm pase yon kote menm, m poko janm pase yon kote, whatever kote m pase, m toujou jwenn yon kazino, so, se konsa, se aktivite city a, so, jan m di nou an, gen touris, gen pwostitisyon, so, lè m di gen pwostitisyon, atansyon, so, m pa di an jeneral non, paske gen county ki pa legalize, so, ki pa legal. So, si w fè l, si yo kenbe w ap fè l, so, ou ka pran prizon. Sa m tou di nou li. Sitou kote m ye a, nan downtown kote m ye a, yo strikteman entèdi sa. By the way, sa pa anpeche moun yo fè l. Sa pa anpeche moun yo fè l, but yo fè l yon jan, m pa konnen, so pou moun yo pa dekouvri l. Ou konprann sa m vle di w la, m pa vle pale nan afè moun yo twòp. Yeah, e konsa jan m di w la. Si w enterese ansanm a bagay sa yo, m panse Las Vegas se yon bon, bon, bon kote pou w tou. Epi ou menm tou, m t ap bliye di sa, ou menm tou ki enterese avèk Uber, Uber Eats, so tout bagay sa yo nèt, la, pa gen manti ladan. La, pa gen pa fè lajan. So, m rankontre plizyè chofè deja pandan m ap vini isi, konnen m vini la, m pa vini a machin, so se avyon m pran pou m jere tout tranzaksyon yo, se Uber m oblije fè, se taksi m oblije fè, paske bò isi a gen Uber, gen taksi tou. So, that's fun. Yo, guys, sa m t ap di ankò menm, yeah, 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 jan m di w la, si w enterese avè Uber, si w ap fè Uber, ou di, ah, wè Uber a la, mwen menm m ap frape nan Uber a la, mwen se Uber pou mete m deyò, m pa nan travay a moun, dayè, Uber lè w ap travay avè l ou endepandan. So, ou di, ah, m ap lage m Las Vegas, wi, m pral brase Las Vegas la. Si w kwè m manti, si w kwè m manti, nenpòt moun, nenpòt chofè, kòmsi ou ta gen kontak ansanm avè l, oubyen ou ta alèz ansanm avè l, mande l pou w wè sa l ap di w. So, m fè eksperyans lan, m fè eksperyans lan, m wè kòman bagay yo ye, m wè gen bras lòt bò a. So, konnen gen anpil touris k ap vini, gen bras. Sa vle di, frè m, si w enterese a bagay sa yo, m panse Las Vegas se yon bon, bon, bon kote pou ta vini, man. So, mwen, m anvi rete, but m anvi rete, men kòmsi tèlman city a bèl, tèlman kòmsi gen aktivite, so vil la, county a anvi, downtown nan anvi, so wè moun yo kòmsi moun yo ap enjoy, man. So, plas la vrèman great. So, mi kèk videyo m fè tou, mi kèk videyo m fè, kèk foto, m ap just lage yo sou paj la pou nou, so pou nou ka wè. So, jan m di nou an, si nou still enterese, bagay la pa difisil, bagay la pa difisil, se jis ou book hotel ou, ou fè tikè ou, so, ou pran vòl, that's it, ou pran vòl, ou pran vòl, ou vin isi, ou vin nan hotel ou, si se apre yon semèn, 2 semèn, w ap anfème kay, ou just anfème yon apatman ou rete, that's it, dayè chaje, chaje nan downtown nan, so chaje bèl kote, so m garanti ke w ap renmen. So mwen menm m renmen anpil, so m anvi konnen plis toujou. M poko konnen si m p ap vin enstale m, so paske se yon vrèman, vrèman, vrèman bèl kote, so se yon kote tou, se yon moun ka evolye byen, byen, byen rapid tou, paske jan m di nou an, kote ki gen pwostitisyon, kazino, se kote ki lajan brase anpil. Se kote lajan brase anpil, se kote touris, kòmsi w ap jwenn anpil touris, jan m di nou an pa bò isit, se sa k pa manke touris. So guys, antouka, m wè videyo a gentan 8 minit la, so m p ap just kontinye, m t ap fè l 10 minit wi, so m p ap just kite l la paske m kwè m di tout sa m te gen pou m di deja. Si gen kèk kesyon, si gen moun ki anvi konnen plis, si gen yon detay m pa bay, ou anvi konnen, so fè m konnen nan kòmantè yo epi like videyo a. M apresye nou anpil, m renmen nou anpil, ede m grandi kominote a, guys.